Hello, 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 bonjou tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Se Betty, mwen vini maten an pou yon ti videyo ki tou kout. Mwen gen lontan ke mwen pa fè videyo, mwen deside pou m vini, pou m salye nou, m wè kòman nou ye. Ebyen, n ap kòmanse. Mwen gen 2 vèsè pou m pataje avèk nou maten an. Well, plis ke 2, 2 pasaj. M ap montre li. Yonn nan yo se Sòm 46, vèsè 5, e li di, God is within her, she will not fall, God will help her at break of day. Li di Bondye andedan li, li p ap janm tonbe, Bondye ap ede li lòske lè a rive. E dezyèm vèsè a, li di, se, e the first, premye a, se Sòm 46, vèsè 5, Psalm 46 verse 5, and the second one is Proverbs 31 verse 29, 31. It says, Many women do noble things, but you surpass them all. Charm is deceptive and beauty is fleeting, but a woman who fears the Lord is to be praised. Honor her for all that her hands have done, and let her works bring her praise at the city gate. So, jodi a, mwen se yon bon jou, m te ka ankouraje tèt mwen e avè nou menm tou, antanke fanm, pou nou toujou sonje ke gen anpil bagay nan lavi sa a ke nou kapab fè. Menm lè moun ta eseye dekouraje nou, toujou mete nan tèt nou ke nou kapab akonpli yon bann bagay. Se mèt, se te jis pou timoun ou, ou ka fè yon manman ki strong, yon manman ki fò, yon manman ki toujou prè a ede pitit li. E paske ou sipoze kòmanse sa lakay la avèk moun lakay ou avan, apre sa, ou kapab ede tout lòt moun. Paske li pa fè sans dèfwa pou nou bay tout moun deyò strength nou, fòs nou, epi lakay la nou pa gen fòs pou timoun yo. So nou sipoze bay, nou dwe bay timoun yo fòs, fòs nou genyen lakay, epi tou nou bay tout fòs nou genyen tou deyò. So fò nou balanse de bagay sa yo. M ap di genyen de fwa, gen anpil bagay ou konn ap tande, moun ap di ou ki fè ou dekouraje, pa okipe yo. Paske gen moun, dèfwa se jalouzi, se egri yo egri ki fè y ap di yon seri de bagay ki kapab fwase ou, oubyen ki kapab desann estime de soi ou. Menm lè n ap grandi tou, dèfwa gen moun bò kote nou ki konn ap di de bagay, menm lè se pa avè w dirèkteman ke y ap pale, men endirèkteman sa konn frape ou, sa konn fwase ou, pa kite moun sa yo desann ou. Dèfwa, moun nan menm, dèfwa li gen pwoblèm pa l, l ap pase, e li pa panse ke se yon, se estime de soi l ap afekte. Dèfwa gen moun ki konnen, m p ap ba w manti, gen moun ki konnen yo fè li espre, yo fè li, men gen moun ki pa fè espre. Epi maten an, sa m genyen pou m di ou, toujou konnen ke Bondye avèk ou nan tout sa ke w ap fè, epi pa kite okenn moun di ou ke ou pa ka fè yon bagay. Mete nan tèt ou ke fòs ki andedan w lan li pli fò pase tout sa ke lòt moun te ka di yo, pase tout sa ki deyò. So, rete nan pye Bondye, fè li konfyans. Daprè, dayè, Labib di ou, chèche premyeman wayòm e jistis de Dye, e tout lòt bagay va vini aprè. So, fè Bondye konfyans, rete la, toujou konnen ke lè ou gen krent pou Bondye, se yon bagay ki kapab ede ou pou avanse de lavan, e tou, se yon bagay tou ki kapab ede ou ke Bondye kapab beni travay men ou, e ke Bondye ka beni tout sa w ap fè. Mèsi, pase yon bòn joune. À la prochaine.